Ki diferans ki egziste ant yon paspò fò e yon paspò fèb? Nan videyo jodi a, mwen pote repons a kesyon sa a pou ou. Avan m eksplike w ki diferans ki egziste ant yon paspò fò e yon paspò fèb, m ap rapidman di nou ke yon paspò se prensipalman yon dokiman de vwayaj. Yon paspò se yon dokiman de vwayaj, yon paspò se yon dokiman ki pèmèt nou vwayaje. Alò, prensipalman, yon paspò se yon dokiman de vwayaj. Nòmalman, nou bezwen yon paspò pou n vwayaje de yon peyi a yon lòt. Nòmalman, nou bezwen yon paspò pou n kapab travèse fwontyè. Oke, ann tounen nan sijè nou pou jodi a, ann tounen nan kesyon nou pou jodi a. Ki diferans ki egziste ant yon paspò fò e yon paspò fèb? Rapidman, m ap di nou, ou kapab di paspò fò oubyen paspò pwisan. Si w pa vle di paspò fò, ou ka di paspò pwisan. Yon paspò fò oubyen yon paspò pwisan se yon paspò ki pèmèt ou vwayaje nan prèske tout peyi nan mond lan san viza. M ap repete ankò, yon paspò fò oubyen yon paspò pwisan se yon paspò ki pèmèt ou vwayaje nan prèske tout peyi nan mond lan san viza. Pa egzanp, yon paspò alman se yon paspò ki fò, se yon paspò ki pwisan. Yon paspò chilyen se yon paspò ki fò, se yon paspò ki pwisan. Yon paspò ameriken se yon paspò ki fò, se yon paspò ki pwisan. Yon paspò perivyen se yon paspò ki fò, se yon paspò ki pwisan. Avèk yon paspò perivyen, ou ka vwayaje nan prèske tout peyi nan mond lan san viza. Avèk yon paspò alman, ou ka ale nan prèske tout peyi nan mond lan san viza. Avèk yon paspò ameriken, ou ka ale nan prèske tout peyi nan mond lan san viza. Avèk yon paspò chilyen, ou ka ale nan prèske tout peyi nan mond lan san viza. Sa yo se kèlke egzanp ke m te ba ou, men chaje anpil lòt peyi ankò ki genyen paspò fò, ki genyen paspò ki pwisan. Kounye a la, ann ale nan paspò fèb. Ou kapab di paspò fèb oubyen paspò enpwisan. Yon paspò fèb se yon paspò ki pa pèmèt ou ale nan prèske tout peyi nan mond lan san viza. Pa egzanp, yon paspò ayisyen se yon paspò fèb. Yon paspò senegalè se yon paspò fèb. Yon paspò ejipsyen se yon paspò fèb. Yon paspò kamewounè se yon paspò fèb. Yon paspò kamewounè pa pèmèt ou ale nan prèske tout peyi nan mond lan san viza. Yon paspò ayisyen pa pèmèt ou ale nan prèske tout peyi nan mond lan san viza. Yon paspò ejipsyen pa pèmèt ou ale nan prèske tout peyi nan mond lan san viza. Yon paspò senegalè pa pèmèt ou ale nan prèske tout peyi nan mond lan san viza. Gen anpil lòt paspò fèb, men mwen te jis site sa yo kòm egzanp. Yon paspò fò pèmèt ou ale nan prèske tout peyi nan mond lan san viza. E yon paspò fèb pa pèmèt ou ale nan prèske tout peyi nan mond lan san viza. Kounye a la, ou konnen kisa ki yon paspò fò oubyen paspò pwisan, e ou konnen kisa ki yon paspò fèb ou enpwisan. Si ou gade videyo m yo ou pa aprann yon bagay, se pa fòt mwen. Mwen menm, mwen fè travay pa m nan, mwen toujou pote anpil enfòmasyon pou nou. Si ou gen enfòmasyon, gen erè ou p ap fè, si ou gen enfòmasyon, gen lajan ou p ap pèdi, si ou gen enfòmasyon, gen moun ou p ap kite twonpe w. Avan m ale, m ap mande w pou ede m pataje videyo a, m ap mande w pou abòne si w vle ankouraje m, e m ap mande w kòmante, m ap mande w pou ban m yon peyi ou konnen ki gen paspò fò, ban m yon peyi tou ou konnen ki gen paspò fèb. Non pa m se Alexandre Diné, m ap ban nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo.